Bonjour. Bonsoir. Non, non, mwen moun gen Lafrans ki konekte la. Ok. Ou konnen Lafrans se bonjou li ye. Bonjou Lafrans. Bonswa tout moun. Wè pati sa a, se pati sa a ki gen anpil moun k ap viv nan moman sa la. An m fè ti tounen l pou ou. Avè w la. Wi cheri. Moun ke w envesti ladann nan. Ou envesti tout ou menm. Ou envesti lajan, ou envesti tan. Bon, tan an se li menm ki pi presye. Fè pa kamera non bèl ti gason. Oh, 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 non, m panse, m panse, m panse. Non, depi w wè madanm ou di w bèl, ou bèl. Ale. Sorry. Moun ke w envesti ladann nan. Ou envesti tan nan moun sa, enèji, lajan, tout sa w genyen, tout ou menm, paske se yon moun ou renmen anpil, ebyen moun ki pral vin kote w pou di w ke moun sa pa sanble w la, veye l. M ap salye prèske 1000 moun anba live la, kontinye share live la, je suis accompagnée de. Wi, yo wè, yo konnen. Cheri, a kisa m, a kiyès m akonpaye la? Yo wè, yo konnen. Kite yo di, kite yo di. Ou fè kè m poze. Wè. De cœur, yeah. Wi. Repete sa w di ankò, moun ki, repeat that again, moun ki depanse nan li. Oh yeah, oh yeah, oh yeah. Nou gen anpil moun nan kay la, wi. Nou gen manager Djapot nan kay la. Wi. Une amie de vieille date. Vieille date. Yon zuzu. Depi Natacha di se zizi. Ok, se fini. Accompagnée de son amie. Je veux dire ses amis. Moun ke w pran tan avèk lanmou ke w envesti ladann nan. Moun sa. Se yon moun ke w renmen. Se yon moun, se yon moun ke w renmen, se yon moun ki renmen w. Paske nou toujou konnen ke l'amour est aveugle. Cheri, redi, Most of the time. Redi sa w sot di a pou mwen paske li frape kè m. Redi l ankò. M ap salye 1100 moun. Sa, mizik sa nan, sa m ap di la nan koudeta. Cheri, salye moun yo. N ap salye 1100 moun, prèske 1200 moun anba live la. Kontinye share live la, nou pral kòmanse pale a 2500 moun. Manno, repete sa w di a pou mwen, paske m anvi gade zye w k ap di. 1500 moun yo, m salye nou, m salye nou. M ap fè w konnen ke mizik sa ki rele Koudeta a, e O, se de mizik la w ap pale oubyen pawòl la? Pawòl sa m ap pale la, yes, ki anndan mizik la. Ok. Dèfwa, ou gen yon moun ke w envesti tout ou menm ladan l, pou mete, paske ou kwè nan moun nan, w ap met moun nan nan yon nivo. Paske ou ta renmen moun ou bèl, ou ta renmen tèt ou bèl. Men lè moun sa fin rive kote l rive a, gon pakèt ti pyèp pyèp ki pral rele l, ki pral pran tèt li, pou fè l konnen ke moun sa pa sanble w. Moun ou envesti tout ou menm pou mete l nan nivo a, wi. Wi. Lè l fin rive, epi yo rele l pou yo di ke moun sa pa sanble w. E ou pa wè, ou pa wè entèl, ou pa wè gwosè l, ou pa wè lajè l, ou pa wè figi l, fanm sa pa sanble w monchè, nèg sa pa sanble w. Pandansetan se moun sa ki fè w sa w ye, ki benefisye sa w ye jodi a la. Ou konn sa pou fè? Pa bay legen. Se pa tout bagay on moun di w pou kwè. Pa bay legen, pa abandone. Pa pèdi moun sa paske se yon moun ki chè pou ou. Se pa paske yo di w ke moun sa pa sanble w, ou menm pou w al tèt gonfle epi pou w gentan di kèt fanm sa pa sanble m, nèg sa pa sanble m, m abandone. Non. Don't give up. Kite yo pale, nenpòt sa yo di yo, whatever sa yo di yo, kite yo pale. Cheri, retire linèt la nan zye w. Retire sa w di. Mesye m mouri frèt. Retire l, pale. Atansyon, se yon linèt chè ki la. Chè! Ou konnen cheri se mwen. M konnen w. Rakonte pou mwen, di sa w di a. Ou ka gade m nan zye pandan w ap di. Non, m di l deja, m di l. Jis gade m di sa w di a. Pa give up. Pa give up. Non. Yon moun ke w depanse tout. Redi l pou mwen paske m pa vle pou w pete mo. Moun ke ou envesti ladan l nan. Ke ou kontribye nan siksè moun nan. Demen pral gen anpil move je ki pral fè konnen ke moun sa pa sanble w. Dèfwa, moun nan li menm, se pa fòt li non dèfwa. Men dèfwa l konn bliye. Paske se pa tout moun ki gen memwa ki fidèl. Gen moun ki bliye moun ki fè yo byen. Ou menm, fòk ou fè moun nan sonje. Di l chita pou m pale avè w. Ou sonje lè n te konn ap pran tren ansanm a pye? Ou sonje lè ou di m ou bloke, m pa peye kay ou m ap voye kòb ba ou? E pa milyonè m milyonè non. Men m jis anvi wè w ap bèl. Ban m retounen mizik la ankò, fon ti tann mwen. Cheri mizik la e mizik an, e ou ki fè afè w. Kite m tounen, pran afè w, pran mizik w, enjoy mizik w. So kounye a w ap esplike m sa mizik la vle di. So kounye a la ban m fè. Cheri rechante mizik la pou mwen ankò. Non m pral chante l pou ou wi, men se pa kounye a. M ap chante l le 6. M ap chante l le 6 me. E nan La Palace. Yes. Se 6 me ofisyèlman Natacha Zuzu pral chante live, men m ap chante mizik sa pou ou. Jodi a la, n ap dekòtike mizik la. Paske gen anpil moun k ap soufri de sa. Gen anpil moun ki give up de sa. Mesaj la se goumen, goumen pou sa w konstwi. Ou pa ka goumen ou fè afè w, ou fè biznis ou. Pale bagay la klè. Ou fè biznis ou. Ou vin chèche m, ou pran m, kote tout moun ap pale mal. Moun ap di tout tenten de mwen se pou pale klè. Ou pèdi konbyen dè zè tan pou ap coach mwen. Ou peye coach pou coach vwa m, pou m chante, pou m mete videyo deyò. Epi ou pa, ou di ou pa pran koudeta nan men moun. Bon, wi. Pale klè, di sa w ap di a. Sa, Paske tout moun konprann. Non, ou konnen menm son moun ki klè, son moun ki klè, men kòm nou te nan mizik la, m jis fon switch nan mizik la, men sa se nòmalman se sa l ye. Ou pa ka fin fè tout investment sa yo, ou pa ka fin fè. Anpil fwa, on peut encore regagner l'argent. Paske lajan, depi nou gen lasante, on peut travailler, on peut tout faire pour regagner l'argent. Men, le temps. Al gade nan ti foto ou te fè 10 ans de ça pou wè èske vizaj ou menm jan. No. Sa vle di, n ap granmoun, we have to build our legacy. Sa vle di, e pa tout bagay yon moun fò. Dèfwa gon moun ou kite avè l, se ou menm, se paske ou pa kanpe. E pa tout bagay, e pa tout lè nèg la kanpe l di l pa sou pale pou kite l pale, pou kite l dòmi. No. W ap pale jodi a la. W ap pale, what's going on? Ah, m fatige, m pa ka, m pral dòmi. No. Ou p ap dòmi. Ou p ap dòmi avèk sa k nan tèt ou a la. Paske si w mouri, e tout bagay fini, m pa menm konn poukisa w mouri. We gonna talk. Sit down, nou pale. Si son moun ki di w ke vin fight avè m ou vin, w ap pale, fò di l. Paske depi w ap pale a moun nan, ou se moun ki gen plis pouvwa sou moun nan. Gen de manti l ap ba ou, l ap ba yon lòt moun, li pa ka ba ou l nan zye. Wi, so sa vle di, m pa wè pou ki rezon ke w ap kite moun rantre bouch yo, rantre fèy bèk yo nan relasyon w, nan fanm oubyen nan nèg ke ou envesti ladann nan. Koudeta, fò w kanpe pou w di koudeta p ap pase. Pwen boul. Ou p ap pran koudeta. Koudeta p ap pase. Sa vle di m p ap pran koudeta. Non. On nèg, on fanm vin la, fanm nan ap bay presyon, vin vire ti dèyè l la, li di w se Manno l ap pran. Ou pa bezwen di, ah ok bon, m konnen konsa nou ye, gason nou ye, bon, ou bezwen, ou mèt ale. No. Bon, ebyen, w ap rive nan 50 an, w ap di ou mèt ale, w ap di nèg mèt ale. W ap rive nan 60 an, w ap di nèg mèt ale. W ap kanpe pou w di non, nèg sa pa prale. Nèg sa pa prale, ou di misye, yo vin chita la. Èske w sonje? Ou sonje tèl lè, tèl dat, men sa m te fè, men sa m te fè, men kisa nou te fè, men kòman nou konstwi, men sa k fè nou vin rive la a. Moun sa yo ki bezwen echouke w la, e pa paske moun yo renmen w vre. Se pa vre, yon moun ki renmen w, li vle bonè w, right? Dèfwa ou konn renmen yon moun, men ou pa ka avè moun nan. Nèg k ap flan, nèg k ap file yo, flannè yo. Flannè yo k ap kraze relasyon moun, k ap antre nan bagay, kraze maryaj moun. Dèfwa ou renmen yon fanm, ou oblije kite fanm nan viv, ou oblije kite l ale. Paske ou gentan wè tout sa ke, sa l ap vi l ap viv la, ou p ap ka ba li l. Ok, kounye a ou pral antre nan fwaye moun nan, epi ou kraze l. Epi aprè ou menm ou mache pòs ou, epi li menm li nan mizè. Epi w ap di l ou renmen l. Ou pa renmen l. Se manti, hein. E pa tout lè w renmen yon moun, ou oblije avè l. E pa tout manje w renmen, ou oblije manje chak jou. Paske si w manje l chak jou, l ap ba w dyare. Èske w vle ap mache pou tout tan pou w ap kenbe dèyè yon sou moun? Non. Lè w renmen yon moun, lè w renmen yon bagay, fòk ou gade le futur. Kijan moun sa ye? Yeah. Se tankou kòmsi w renmen yon fanm, ou vle fanm sa, ou di fanm sa se m renmen l. Se paske ou etidye, ou di fanm sa m vle fè bonè l. Ou fight, ou file l, nenpòt sa l ye, ou fè tout sa w vle, tout sa w kapab pou file pou pran fanm nan. Lè w fin pran l kounye a ou mete l chita, ou pral di bon, men poukisa m t ap file w la? M pral mete w chita. M pral ba w yon bag. M pral antre avè w legliz. Se tout sa w wè m t ap fè yo kòm sakrifis, men poukisa m t ap fè yo? Se paske m wè nan ou yon fanm ki pa eksplwate. Nèg toujou ap fè w pase mizè. I'm gonna make you happy. Ou fight pou fanm nan, right? Men fò w met nan tèt ou gen nèg ki pral fight tou pou kraze relasyon sa a. Gen moun ki pral fight pou fè sa. Bon, mezanmi, se yon pwomosyon k ap fèt. Se yon ti pase m pase epi m wè m live, wi. Nou pa t vini pou tout bagay sa yo, non. Tomorrow night, Djapot Vibe. Nan Hollywood Live. Yes. Pedro Force, Joli Manager a la, nou gen un peu mizisyen la. Son live. Wi, wi, mizisyen nou gen nèg yo la. Nèg yo pa vle pale, nèg yo la. Pedro la, Pedro, Pedro pa vle pale. E Jolicoeur pa vle pale tou, nèg yo la. So, demen swa, Hollywood Live, Djapot, Vibe, on bèl bal. E al sipòte nèg yo. Ou t konn di nou te di w ap bay 4. M ap bay 5 tikè, Manno. M ap bay 5 tikè. 5 tikè, wi. Mezanmi. Kiyès ki ka di 5 tikè? Pou moun mwen la, gade, 1000, 2000 moun. Ou al bay 5 tikè nan Hollywood Live. Moun Ayiti yo, menm lè yo wè yo pa Miami, y ap pran tikè yo, fè vin pran l nan men nou la. Non, yo p ap vann li, y ap Ok, poze kesyon. Poze kesyon. Poze kesyon, Manno, se ou Non, bon. Non, m ap kite sa. Kilè yo fèk, kilè nou, kiyès ki ka di kilè nou rankontre? Non. Kesyon sa yo twò difisil. Paske si nou di m poze tikè, mwen m ap chwazi 5 moun anba live la, m ba l. Paske nou konnen moun yo renmen atis yo, m pa pral fè moun pase mizè. Men mwen la, ban m kite Natacha poze nou kesyon. Non, sa w di a se sa m ap fè. N ap chwazi 5 moun nou bay li. Tes désirs sont des ordres. Mwen nan pa fè mwen. Bon, e. Bon, e gason ye, li k maranm, sa l di se sa. Bon, Jenny ou gon tikè, ok? Jenny Garçon. Èske Jenny Florida? Jenny Garçon, si w Florida ou gon tikè. E gade m ap gade comment yo la, m jis chwazi yon moun. Jenny Garçon, ou gon tikè. E moun k ap rele anmwe, rele anmwe toujou, m ap ba w yon tikè. Depi mwen 3 anmwe, m ba w yon tikè. Di manman w byen pale. E malerezman m pa, nou te gen dwa e non yo pral anmède w twòp. Kisa? Moun ki, bon, nou bezwen 2 moun, 2 moun ki Florida k rele avan epi n ap ba yo yon tikè that's it. Natacha, yon moun ou mande tou, se yon moun ka bay tit non mizik djapot yo. Kiyès k ap òganize bal la? Exactly. Here you go. Sa yo twò fasil, moun nan pral kouri tcheke flyer yo vin reponn nou la wi. Non konte, ou ka konte like sou 5 oubyen sou 10. The first person that answer, like give the answer. Men gon moun ki rele anmwe, ou te di rele anmwe. Men gon moun k ap. Oh, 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 gon moun ki rele anmwe wi. Rose, Rosna Aurelien. Ekri, ekri non l mwen, Rosna Aurelien. Wherever you at, you got a ticket. Pa bliye, e, se vibe, sètadi ke se yon gwo bal, yon bèl bal. E nou pa, nou pa nan paspouki. Menm si w la, menm si w pa la, ak 3 dènye mizik k ap fè hit pou Pedro yo, kòman yo rele? Ak teknoloji. E 3 dènye mizik yo. Ou mèt pale fò y ap tande w wi. Alright. Ou mèt pale fò monchè. Ya, ya, m panse nou pa pran, m salye tout moun, fanatik Zuzu yo, nou la. E kesyon an se 3 dènye moun k ap 3 dènye mizik. 3 dènye mizik k ap fè hit pou Pedro yo. 3 dènye yo. So, m konnen gen anpil. De 2019 a 2022, Pedro gen 8 mizik a 8 videyo. But n ap pale de 3 dènyè mizik Pedro yo. Men yo gentan di konfizyon m aprann. Oh. Chaje non moun ki di sa, e kiyès mwen ki di sa? E, e, ok. Prèske 2200 moun, mèsi. Kontinye share live la. Ou gen moun wi, Chachou. Chachou gen moun wi. Wi, mwen manno nou gen moun. Chachou, I love you, M aprann konfizyon. Ok, Chelo César. Chelo Kiyès ki di? Èske l genyen? M aprann konfizyon César. Men gon moun ki genyen la ki di ase m aprann konfizyon. Verifye byen pou nou wè. Ase m aprann konfizyon. On Chelo, Yeah, Chelo, Chelo César. Bon, Chelo, ou fenk gon 4 wi. E inbox, inbox, inbox. Nou gon, nou gon nimewo? Nou gon nimewo pou yo rele? Wi, 754. 754. 217. 217. 40 27. 40 27. Rele kounye a la. Al pran kat ou, ale nan Eventbrite, ale tout kote ki gen tikèt demen swa nan lakou Hollywood Live, Vibe, ansanm avèk tout kòman rele, Djapot. Djapot, yeah. Ou konn jan m ta vle w abiye, ou wè ti straight pantalon ou te mete dènyèman an? Se l ou vle? Yeah, sa ki gen pat elefan an. Ou renmen? M ekri nimewo anba live la, apèl. I like that. I like Yeah. Pantalon sa e li pou mete. Se vre? Yeah. Nèg Okap ye, nèg flannè. Yeah. Epi mesye nou gon mòd lè nou wè moun a moun n ap vin antre nan, bon, m konnen se atis pa nou tout li ye men distans, ba nou yon ti distans. Lè nou wè moun a moun ba nou yon ti distans. Nou renmen nou anpil men e mesye yo wi, yo pran pòz y ap vin bay epi y ap vin bo madanm ou non, distans. Distans. Y ap vin pran pòz renmen atis la. Mesye k ap rele nan kamera yo, w ap pale la. Nèg k ap rele nan kamera a 3 zè di maten. Oh, Manno konn sa l ap di a. Mesye, ban nou yon ti distans, ban nou yon ti chans. Wi, m panse la. Pase youn nan mizik yo. Oh yeah, ann ba yon ti djapòt. Ann ba yon ti djapòt. Djapòt Vibe demen swa Hollywood Live. Dress to Impress. Men anba la, Manno men li. Yon okazyon à ne pas rater. Don't be apology. I'll take care. Yeah. Critics are raving. The tender part hits you directly in the heart. About the male side. Ou renmen cheve sa oubyen ou te renmen lòt la? M te chanje figi m pou ou. Ou konnen m, ou konn tanperaman m. Sa a bèl wi, men ou gentan drive l. Ou chaje wi, pa gen pwoblèm sa. Sa a se yon look. M gentan wè l deja, m vle yon lòt bagay. Ou vle yon lòt bagay? Straight. Ou di m mete pantalon elefan an. Yeah. M pa ka mete yon lòt bagay? Ou kapab. Non, cheve w ap pale kounya. M renmen yo. Non, men teni an rad la wi. Teni an? Ou di m mete pantalon elefan m te mete avèk kòsaj Versace a, men m gen lòt rad, cheri. M konnen w gen lòt la, men sa mwen menm. Se avè m w ap soti oubyen yon lòt moun? Avè m ap soti, I'm sorry. Ebyen cheri, w ap soti avè m, w ap abiye nan gou m. Ok. Ou ka di m sa pou m mete tou wi. Men m gentan matche w, m gentan wè m ap matche w. M renmen sa. Djapot konfizyon. Share live la, share live la. Djapot, tomorrow night. M ap ekri yon bagay w ap pini. Timoun banm ban nou yon blag. M ale lakay doktè a, pandan m al lakay doktè, Manno pa gon bèt jalou konsa, m pa t janm konnen nèg Okap jalou konsa. Lan, li mande pou y antre anndan wi. M di, oh cheri poukisa w mande pou antre anndan? Oh gen de nèg lè yo wè fanm a nèg. Sa w bezwen di sa fè? Ah, m pa t bezwen di sa. Djapot featuring Esther Supri, mizik ki a pour titre Confusion. Yon bagay ekstraòdinè nan lakou Hollywood Live demen swa, 10 è boul, akonpanye de Vibe, envite espesyal Manno Farine, Natacha Zuzu, yon bagay ekstraòdinè. Dènye mesaj mwen pou ya, nou ka pin se detay live la. Tande kèk kwaze Manno. Sa wè rive l a? Lespri yo raz. Ou son fokis ou. Ki non? Yon relasyon. Sa pa fè Manno kase kè w non. Men Manno fè kò posib. Sanble ak wi moun sa. Juventus non. Chante sa m te di. Cheri pa fè m mal. Ok. Poukisa w pale tout kreyòl sa yo jodi a la? Sa k pase la? Je dédie cette chanson. Ou pale anpil kreyòl jodi a. Pour toi, chéri. Twòp kreyòl. Poukò? Trop de créole dans le live. Ouais, twòp kreyòl. M renmen sa. Son ti live santi bon n ap fè. Manno, mande si w pa gen frè wi nan nivo galan. Son ti, non, son ti live santi bon n ap fè. On ti live chyen n ap fè. Cheri yo pa wè pye w. Yo pa wè pye a madanm. Wi, leve pye a, leve pye a, leve pye a, leve pye a. M pa renmen leve pye nan live. M pa renmen fè bagay sa. Ou ka bese wi. Non, m pa renmen fè sa. M pa renmen fè sa. Bese, bese cheri. Depi anlè a bèl, anba bèl. M pa renmen fè sa. Anba bèl, wi, se klè. M pa renmen leve pye. 59K dakò? Non, non. 217 K 27, Julito, ou gen pwoblèm menm non? Ok. 217 K 27. M ap mande silans silvouplè. Se, poko, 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 kontinye, kontinye. Se sa, poko, fon ti kanpe. C'est à moi la parole, c'est à moi de parler. Ou te di piga nou pale two de kreyòl. Wi, ok. Mais pourquoi tu parles de créole toi-même? Ban mwen mosyon. Se sa m t ap di avan yè nan live ke m t ap fè la a. Nou tèlman gen de jèn gason, de jèn nèg ki konn travay, ki ka travay, men sistèm kowonpi sa a, ki rele HMI sa a, yo pran moun yo vle, yo fè yon seri de bagay. Pedro pase de prezantasyon an prezantasyon. Jolicoeur se de jèn mizisyen ki, se nèg pwomosyon m, se nèg, nèg sa yo se de nèg ki fò. Nou pa oblije tann se lè Mass Konpa bezwen sèvis li pou ke nou pral valorize l. Se sa m vle. M pa vle se pou Pedro, ok, Djakout bezwen, Djakout bezwen chantè, Djakout number one bezwen chantè, yo rele Pedro, epi se lè sa nou pral vin wè ke Pedro gen talan. Pandansetan ke si nou ankadre l, ankouraje l nan pwòp biznis sa l ap fè la a, nan 5 an, 10 ans, on peut parler d'une autre génération, on peut parler des autres groupes de konpa. Maintenant, si on veut parler futur, an nou la, an nou kòmanse la. Menm love n ap ban mwen la a, j'apprécie ça, m renmen nou anpil, men an nou bay Pedro li. An nou bay de lòt chantè, jèn chantè yo li. Yo bezwen l, paske mwen menm sèl pou kont mwen, I can't do it, m p ap ka fè l pou kò m. Nou bezwen yon pakèt jèn. Gon pakèt jèn chantè ki konn chante, gon pakèt Natacha deyò a ki konn chante, men yo inyore yo pou yon rezon oubyen pou yon lòt. Se sa nou vin fè la. Non sèlman n ap trip avè w, men n ap enfòme w tou. Paske la sosyete ke nou bezwen konstwi pou lòt Ayiti a, on peut pas le laisser comme ça. Gen anpil jèn ayisyen la ki ka retire Ayiti nan sa l ye la. Ok. Musique, oui, maintenant tu peux. Maintenant tu peux. Yon okazyon à ne pas rater. Don't look for your father to save you. I'll take care of you. Critics are raving. The tender part hits you directly in the heart. His hand by the male side. Ou renmen cheve sa oubyen ou te renmen lòt la? M te chanje figi m pou ou. Ou konnen m, ou konn tanperaman m. Sa a bèl wi, men ou gentan drive l. Ou chaje wi, pa gen pwoblèm sa. Sa a son look. M gentan wè l deja, m vle yon lòt bagay. Ou vle yon lòt bagay? Straight. Ou di m mete pantalon elefan an. Yeah. M pa ka mete yon lòt bagay? Ou kapab. Non, cheve w ap pale kounye a. M renmen yo. Non, men teni an rad la wi. Teni an? Ou di m mete pantalon elefan m te mete avèk kòsaj Versace a, men m gen lòt rad, cheri. M konnen w gen lòt la, men sa mwen menm. Sa fè m ap soti oubyen yon lòt moun? Avan m ap soti, I'm sorry. Ebyen cheri, w ap soti avè m, w abiye nan gou m. Ok. Ou ka di m sa pou m mete tou wi. Men m gentan matche w, m gentan wè m ap matche w. M renmen sa. Djapot konfizyon. Share live la, share live la. Djapot, tomorrow night. M ap ekri yon bagay w ap pini. Timoun banm ban nou yon blag. M ale lakay doktè a, pandan m al lakay doktè, manno pa gon bèt jalou konsa, m pa t janm konnen nèg Okap jalou konsa. Lan, li mande pou y antre anndan wi. M di, oh cheri, poukisa w mande pou antre anndan? Oh gen de nèg lè yo wè fanm a nèg. Mezanmi. Ou sa w bezwen di sa fè? Ah, m pa t bezwen di sa. Djapot featuring Esther Supri, mizik ki a pour titre Confusion. Yon bagay ekstraòdinè nan lakou Hollywood Live demen swa, 10 è boul, akonpanye de. Ok. Poukisa w pale tout kreyòl sa yo jodi a la? Sa k pase la? Je dédie cette chanson. Bon, w pale anpil kreyòl jodi a. Pour toi, chéri. Twòp kreyòl. Poukò? Trop de créole dans le live. Ouais, twòp kreyòl. M renmen sa. Son ti live santi bon n ap fè. Bon, bon, bon. Son ti, bon, bon, son ti live santi bon n ap fè. On ti live chyen n ap fè. Cheri, yo pa wè pye w. Yo pa wè pye a madanm. Wi, leve pye a, leve pye a, leve pye a, leve pye a. M pa renmen leve pye nan live. M pa renmen fè bagay sa. Ou ka bese, wi. Non, m pa renmen fè sa. M pa renmen fè sa. Bese, bese, cheri. Depi anlè a bèl, anba bèl. M pa renmen fè sa. Anba bèl, wi, se klè. M pa renmen leve pye. Oh! Non, non. 217 47, Julie, ou gen pwoblèm memwa? Ok. 217 47. M ap mande silans, silvouplè. Se, poko, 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 poko. Se sa, poko, poko, ti kanpe. Men. C'est à moi la parole, c'est à moi de parler. Ou te di piga nou pale twò de kreyòl. Wi, ok. Mais pourquoi tu parles de créole toi-même? On mosyon. Se sa m t ap di avan yè nan live ke m t ap fè la a. Nou tèlman gen de jèn gason, de jèn nèg ki konn travay, ki ka travay, men sistèm kowonpi sa a, ki rele HMI sa a, yo pran moun yo vle, yo fè yon seri de bagay. Pedro pase de prezantasyon an prezantasyon. Jolicoeur se de jèn mizisyen ki, se nèg pwomosyon m, se nèg, nèg sa yo se de nèg ki fò. Nou pa oblije tann se lè Mass Konpa bezwen sèvis li pou ke nou pral valorize l. Se sa m vle. M pa vle se pou Pedro, ok, Djakout bezwen, Djakout bezwen chantè, Djakout number one bezwen chantè, yo rele Pedro, epi se lè sa nou pral vin wè ke Pedro gen talan. Pandansetan ke si nou ankadre l, ankouraje l nan pwòp biznis sa l ap fè la a, nan 5 an, 10 ans, on peut parler d'une autre génération. On peut parler des autres groupes de konpa. Maintenant, si on veut parler futur, an nou la, an nou kòmanse la. Menm love n ap ban mwen la, j'apprécie ça, m renmen nou anpil, men an nou bay Pedro li. An nou bay de lòt chantè, jèn chantè yo li. Yo bezwen l, paske mwen menm sèl pou kont mwen, I can't do it, m p ap ka fè l pou kò m. Nou bezwen yon pakèt jèn. Gon pakèt jèn chantè ki konn chante. Gon pakèt Natacha deyò a ki konn chante, men yo inyore yo pou yon rezon oubyen pou yon lòt. Se sa nou vin fè la. Non sèlman n ap trip avè w, men n ap enfòme w tou. Paske la sosyete ke nou bezwen konstwi pou lòt Ayiti a, on peut pas le laisser comme ça. Gen anpil jèn ayisyen la ki ka retire Ayiti nan sa l ye la. Ok. Musique, oui, maintenant tu peux, maintenant tu peux parler. Wi, m ap konprann li, wi. W ap konprann li. W ap konprann li? Wi. Tout fanm pa menm. Wi. C'est clair. M pwomèt ou m p ap fè w mal. Oh. Manno fè kè m poze. Li pwomèt ou l pa fè w mal. Li pwomèt ou l pa fè w mal, Wi. Chacha. Ok. Se sa sèlman k ap di. M pa satisfè, non. Ou pa satisfè? Non. Wi. Èske w konprann mizik la? Wi, of course, m konprann mizik la. But, gon bagay. Se on gason k ap plenyen. Wi. Hey! Gade yon mizik djapòt fèt. Sa s on hit. Yeah. Yon gason, gade m byen, paske m vle w gade m. Paske nan zye w m ap konnen si w ap bay manti. Ak si w pa bay. Yon gason k ap plenyen, k ap esplike sa l sot pran. Yes. Men fi an plenyen tou wi. K ap pale de sa l pran. Epi fi a li menm, li tonbe esplike li menm men kisa l bezwen. Li se fanm yo pi maltrete a. Paske l son fanm yo pi maltrete. Konbyen moun anba live la la e yo maltrete anpil? Konbyen zuzu e yo maltrete? Confusion du groupe Djapot featuring by Esther Supri. Sa se yon hit. Kote ti kè yo? E son chante ke tout fanm ta dwe konnen. M te fin bay tout ti kè yo. Man, kisa w ap di apre w fin tande mizik sa? Mizik sa. Gen de mizik ki rich e chak w ap tande yo, w ap dekouvri yon lòt fas nan mizik sa. Yon lòt fasèt nan mizik la. Tankou mizik sa. Yo wè zye w twòp. Thank you, baby. Tankou mizik sa. Si nou wè l nan inbox nou pa reponn li pou mwen souple fè li I like that. Sèl li m gen souple ban m yon chans. Ou fache cheri? Non, m pa di anyen non. Gade m non. M pa di anyen non. Ou fache? Pou sove yon fwaye, pou sove yon M pa kon, e si, bon, m pa, ok, bon, ok, an nou pale de lòt bagay. Non, gade m pou di m si w fache. Maintenant on parle musique. Non, m pa fache non. Ou wè zye m pa vre? Ban m gade. M pa fache. Nou wè zye m, èske nou wè m fache? M di si yo nan inbox yo pou yo pa, pou yo bloke w. Èske nou wè, èske nou wè m sanble yon moun ki fache? Gade je. Ou tande sa m di a, fò ti gade. Si yo wè madanm Nou tande? Nan inbox Pa yo. Inbox, pa inbox, non, non. Yo bloke w, se sèl ou m gen. Nou tande? Bloke m. Pou sove fwaye w. Pou sove fwaye w, pou sove vi w. Oh my God. Pou sove vi w, pou sove fwaye w, pa reponn. Bloke moun nan wi. Nou tande? Bloke m. Bloke Manno, silteplè. Bloke l. Bloke m. Rann mwen sèvis la souple. Please. Valide. Bloke m. Wi, mizik, gen de mizik chak fwa w tande l, ou dekouvri yon lòt fasèt diferan ladan l. Jounen jodi a la, m panse tout moun gen chans pou yo ka al dekouvri mizik ki bèl. Nou pa bezwen tann se animatè, nou pa bezwen tann se moun k ap kotche nou pou di nou al tande tèl mizik. Paske mizik yo la, yo disponib, se pou nou yo ye. Nou konprann? Cheri, sa fè 2 fwa w fè m sa. Kwa, baby? Te kwè w te vin chèche m pou mennen m ki kote? Bon, e ou menm ki di mwen monte la. Wi, men w te di w ap mennen m fè tou. Wi, m di m ap mennen w. Mennaj ou mennen w nan elikoptè deja? Yes. Li mennen w studio. Manno ap mennen m. Mesye, tèt m ap eklate. Ou fè elikoptè deja? Cheri, t'inquiète, t'inquiète, pa enkyete w. Tout sa w pa t gentan fè, w ap fè l avè m. They so funny. Tout sa ou pa t gentan fè. Wi, paske se mwen vin chèche l ap mennen. Nan elikoptè? Mezanmi, m poko janm fè elikoptè. M di m pa janm, m pa fè, se sa k fè li t ap fè avè m. Tout sa w pa gen chans fè. Li di m ap mennen w manje, m ap mennen w nan elikoptè. Men m monte live la, genlè mele ap pase e fò nou te gentan ale pou nou tounen pou nou al repetisyon. Bon. Mennaj la fè elikoptè avè w deja? Gen diferans wi, e pa fè elikoptè non, m konnen nou. Gen fè elikoptè, gen mennen nan elikoptè. Ok? Sa vle di. Mwen m ap ri. W ap ri? Mwen. Tande, tande. Non, gade. Nan elikoptè. Ma. Nou poko janm ban m manti. I know. Fè rezèvasyon, fè tout bagay pou n ale. Nou p ap gen tan cheri, jodi a. A kilè repetisyon? 5 è 48. Nou gentan bay tout 5 kat yo? Poko, poko, poko. Gon moun ki di, malere fè elikoptè, gran nèg mennen nan elikoptè. A vle di, se elikoptè, se mo a sèlman nou bezwen tande. Mizik sa m sot tande la, li bon. Mizik sa bon, sipòte Djapot. Demen swa, le rendez-vous c'est Hollywood Live, Djapot Vibe. Al sipòte Joli Cœur pou mwen please. Al sipòte Pedro Force. Epi nèg yo bezwen lanmou, nèg yo bezwen sa n ap fè la. Paske la, nou gen chans pou ke nou wè sa ki bon. Nou pa bezwen se moun pou k ap di nou ke tèl bagay bon. Nou ka tande, nou gade, nou wè l bon. Tcheke videyo a sou YouTube. Kontinye al gade l. Mizik la sou Sound. Jodi a konbyen? Li sou SoundCloud, mizik la sou iTunes tou. Prèske 3 semèn, mizik yo manke gade mizik la. E mizik So, la son hit. al gade mizik la pou mwen, please. Lè nou fin gade, lè nou fin gade Ou fè kè m poze, al gad mizik sa. Epi, pa bliye ankò, mizik nan moman an, li rele Ou fè kè m poze. E tout moun ap, moun k ap bay koudeta yo, fon poze nou. Yes, mwen renmen koudeta mwen menm. Fon poze nou. E Chachou di nou, pa vin nan DM mwen lè maten. Paske lè maten, li pa bon pou li. Yo ka pase la, wi, yo ka pase, yo salye m la, wi. Non, se son figi piblik, wi, men si gen lòt bagay k ap di m, di yo non. Se sèl ou m gen. Ok. M pa ka pase lè maten. Lè maten. Si w monte sou DM mwen, pa ou yon mesaj kòmsi yon fi ki di l renmen m, bagay sa, sa w ap fè? Li nòmal. Li nòmal pou yo renmen w. Bon, mwen m renmen w. Ok. M renmen atis la, m renmen Manno. Ok. Li gen dwa se atis la l renmen. M pa gen pwoblèm a moun ki renmen atis la, Manno Farine. Ok. M gen pwoblèm a moun ki renmen nèg la, nonm mwen an, sa m ap chè a. M pa vle. Bon, Zuzu a pale. Ou tande? Fon ti retire linèt la pou wè sa m di a. Men linèt sa, bon, linèt sa li menm, bon, pito m tou retire l nèt. Ou tande byen? M tande. Je tande. Mwen tande. Je ki tande? Non. Ou di je tande. Mwen tande, mwen tande. Lè nou gen moun nou, se menm bagay la, kanpe goumen li. Yo p ap retire anyen nan men nou. Nou wè kòmsi nou verifye telefòn nèg la, nou wè yon fanm ap tèks li, epi n ap kenbe kè nou p ap di, m p ap di l anyen. N ap swiv pou mwen. Nan swiv konsa, nan swiv konsa nèg la pa la ankò. Nèg la pa la ankò. Nou pa bezwen rele fanm nan pou nou joure l non. Sa se yonn nan bagay m pa renmen bagay sa, I hate that. Kòmsi ou wè yon fanm text mennaj ou, ou al rele fanm nan pou joure l, pou ap di l oh w ap text, w ap tcheke. Non. Sa se old school. This is corny. Si m parèt nan telefòn ou, Manno s on figi piblik. Manno plen fan, Manno konn chante, li s on icon. Li gen dwa gen fanm ki vòltije sou li menm. Paske yo krezi pou li. Men depi gen lòt bagay k ap di la, kè m ap bat fò anpil. Paske se sèl li m gen, m pa gen 2. Sèl li gen, li pa gen 2. Sa w gen, m pa gen frè, ti frè, gran frè. Li pa gen yon spare tire. Ban nou yon ti, ban nou yon ti lanmou anba live la please. Kote ti kè yo? Ban nou, ban nou, fè live la wouj. Ah, yo bay anpil la. Fè live la wouj pou nou. Wouj, wouj ak ti kè. Wouj, nou sot bay nou ti kè talè a pou djapot la demen swa. Ban nou yon ti lanmou. Thank you, thank you. E Soledad, thank you. Fan. Sitou. Thank you, fan. Sitou lè w renmen moun nan, yo pa konn kite moun dous. Bon, bon. Bon, la ou pou kò w. La ou pou kò w. Depi w fè djòlè twòp a bagay ki bon nan men w, ou pral vin. Bon, e pa manti vre non. Don't go there. Depi kisa? Depi w ap plede di nèg ou dous, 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 dous. Y ap vin goute. Y ap vin goute. Menm zanmi w chita nan baz la w ap di sa. Ah, Y ap vin goute. Nèg sa tèlman dous. Epi, kounye a la, se ou menm ki voye nèg la nan batay. Se ou menm ki voye moun ap tcheke. M pa pale pou ou, ou anmè. Ah, ok, eskize. Ou anmè ak on fyèl. Ou anmè, eskize. Ou anmè ak on fyèl. Atansyon. Ah, ebyen, m panse nou di tout sa nou bezwen di. Jwe mizik pa w la, Manno. Ok. Which one? Kiyès nan yo? Kiyès nan yo vle? Mande kiyès nan yo. Kiyès nan yo? Kiyès nan yo nou vle? Sa a Master Brain nan. Se sa moun nan di? Koudeta. Koudeta. Mwen premye fwa m tande l wi. Li bon anpil wi. Koudeta. Li soti lontan? Wi, mizik sa, mizik sa gen kèlke zane depi l soti, m kwè sa. Yo t ap bare l men li soti, men li parèt kanmenm. Yo t ap bare l epi li pa te, epi li pa t parèt, li parèt kanmenm, Manno konn chante. Manno gen vwa, li gen bay son, li gen imaj. Fini wi, nou fini. Mèsi tout moun ki te konekte la a. Gen anpil moun, anpil moun, anpil zanmi, anpil fanmi konekte. E Midna, Midna, e ou gen yon tikè tande? Pou mennen mari w danse. Midna, e Midna ou gen yon tikè. Rele gran frè m di l ou gen yon tikè pou al mennen misye danse pou mwen please. E paske e an palan de sa, m panse tout moun ki Midna, di Frantz m ap mennen l danse demen swa nan za nan nan e nan nan Hollywood live. Ok So m panse nou fè yon bèl ti pale la, nou fè yon bon ti pale la. E nou gen pwen an. Nou bay plis eksplikasyon sou koudeta a. Mizik sa a ki gen yon pakèt mesaj anndan li. Mizik sa a ki gen yon pakèt bann pwen fò anndan l. Pa bliye, pa bliye, goumen pou sa w kwè. Se sa, se mo kreyòl la sa wi. Goumen pou sa w kwè. Goumen pou fanm ou kwè ladann nan. Goumen pou nèg ou kwè ladann nan. Paske pa gen relasyon ki pa gen pwoblèm. Pa gen relasyon ki pafè. Nenpòt relasyon ou ye a, w ap toujou gen pwoblèm avè l. Jalouzi, moun k ap vin di, pwoblèm, youn pa ka konprann lòt. Ap toujou gen pwoblèm. But, pa premye moun ki pou kite sa a. Pa premye moun ki pou give up la. Because si w gen 20 tan, w ap fè sa la, chak moun ou jwenn, chak nèg ou jwenn, gon ti pwoblèm ou di w kite l. Chak fanm ou jwenn ou gon ti pwoblèm ou di w kite l. Ou pral gade w rive nan 30 an, w ap plede kite moun. Kite moun, kite moun, kite moun. Epi, bagay la ap vin rete, ou vin rete, ou ka viv pou kont ou, sa se yon chwa ou fè. Tout moun ka viv pou kont yo, men aprann a konsève moun, aprann a goumen pou moun ki avè w la, moun ou envesti lajan, moun ou envesti tan ladan nan, aprann fè sa. Ou bèl wi. Ou bèl anpil. Ou pap gentan mennen m ale al fè elikoptè sou mwen. M pral men m ap mennen w lòt kote. Paske lè a gentan, ou gentan, lè a gentan boule nan men nou la. Men demen w ap mennen? Mesye, mennen madanm nou an elikoptè. Si nou pa ka mennen l, fè elikoptè pou li. Sa k elikoptè a? Sa k elikoptè a? Sa k fè elikoptè a? Sa k fè elikoptè a? Sa k fè elikoptè a? Non, bagay flannè ap konprann. Tout nèg ki flannè y ap konprann. Flannèz pa ka fè l tou? Non, se mari w k ap mennen w. Se lè se mari w k ap mennen w, l ap di w cheri abiye w, m ap mennen w nan elikoptè. Ki bòs la. Ok? Oh, ouais, ok. Epi mesye, mennen fanm nou sòti tou. Ti sipriz bagay sa yo. Mennen yo sòti. Cheri abiye w, n ap sòti. Mèsi pou flè a, m renmen. Oh, ok, se vre. Ok. Aprann ba madanm nou flè. Se pa sèlman flè pou n ap voye non. Aprann bay flè. Lè m di voye flè a, nou konprann sa m vle di la. Sa vle di gen de bagay ou fè nan relasyon an, se flè ou voye. Fanm nan stil avè w, li renmen w, ou voye flè. Men, lè w fin voye flè a, ou pote flè. M pa t yon nèg ki te konn bay flè, but, e, byen antandi, sa pa nan kilti nou, sa pa nan kilti ayisyèn nan, fòk nou konn sa. Men, avèk le tan, nou gad anpil movie, nou gad anpil fi, pa gen fanm ki pa renmen flè. Si li pa abitye avè l, men w ka fè l abitye avè l. Se de la galanterie. Konprann? Pote ti chokola pou madanm nou. Pote lòt ti bagay pou li. M kontan la. Bon isi a gate, sa vle di yon nèg ou gen dwa banm koudeta wi. Men l pap fasil. Fò ta fè yon pakèt lòt bagay. Konprann? Yon pakèt lòt bagay ke nou pa wè. Lè n desann live la, gen de bagay nou pap wè. Se yo ki pral fèt. Konprann? Make sure ke Nenpòt moun ke nou ki nan vi nou, menm si nap fè yon, menm si se yon mwa nap fè moun nan, menm si se 2 mwa nap fè moun nan, men nan moman sa a, make sure ke moun nan, valè moun nan li santi ke lè, yes, lè misye la, I feel good. Lè misye la, m santi m se yon moun ki gen valè. Wi, nou fini wi. Nou fini wi. Le 6 me, se pa lòt kote l ap ye, se nan La Palace, nan Harrison Street, nan Hollywood, Florida. Yon evènman, non, sa se son avènman à ne pas rater. Manno Farine, Natacha Zuzu, pour la première fois sur scène. Bon, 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 rekòmanse, rekòmanse, rekòmanse. Se yon lav chè k ap fèt la. Le 6 mai, c'est le mois prochain. Le 6 mai, et on vous donne rendez-vous, c'est à la Palace, Hollywood Live. À la Palace Hotel in Hollywood Boulevard. Pour la première fois, vous aurez la chance d'assister, de découvrir Natacha Zuzu en live. Ok. Aprè nou fin gade Natacha k ap chante la. Chante nan studio. M p ap di se pa anyen. Men se diferan de chante live. Nou konn sa trè byen. Donk, le 6 me, si w Miami, ou nan zòn avwazinant yo, pa kite moun vin di w. Pa kite moun vin di w. Pa kite sa menm. Make sure ou la. E si w gon moun ki fanmi w nan zòn nan tou, make sure ke w fè l al gade pou ou. Paske gen posiblite pou nou pa live. Gen posiblite pou nou pa live nan menm moman an. Sètadi ke li posib pou ke se moun ki anndan an ki wè sa. Cela veut dire que l'occasion perdue ne se rattrape jamais. So, pa gen lòt moman, pa gen lòt bagay ke nan le 6 me, nan lakou La Palace Hotel, La Palace Night Club, nan Harrison Street, nan Hollywood. Se la ke w ap jwenn Manno Farine, Natacha Zuzu, Love Amix, comment il s'appelle encore? Olivier Duret. Monsieur Duret. Oh, yon lòt Zuzu ankò. Olivier Duret. E host nou se ap Guy Wewe. Kite m di w, yon sware, sware de Zuzu. Sa son bagay, m pa menm bezwen, sa son bagay, nou pa menm bezwen pale sou sa menm. Nou wè lè Natacha ap fè live, kòman l ye. Sa vle di, maintenant c'est autre chose. M panse ke rele yon zanmi, di l al fè foto pou ou. Antre. E fòk, tikè yo disponib deja sou Eventbrite right now. Nou ka achte tikè w, achte pou zanmi w. M ap tann Ayiti, m ap tann New York, m ap tann tout moun, le nord, le sud, l'est et l'ouest. M ap tann tout kontinan yo, tous les cinq continents. M ap tann nou, paske Se yon bagay eksepsyonèl, ekstraòdinè. An atandan, fò m al fè cheve m demen si Dye ve, paske demen swa, oh my God, konfizyon mizik sa a, m ap ret sou pis la. Se pou la premyè fwa m ap oblije desann, m al gade zye moun k ap chante la. M konnen cheri w p ap fache paske se yon konfrè. Non, non. Paske m t ap kontan wè dam nan pou l ka eksplike, pou m ap tande nan bouch li pawòl ke l ap di yo, pawòl ke l ap eksprime yo. Oh mon Dieu, sa se yon bagay ekstraòdinè. Konfizyon, yon hit, demen swa, Djaprod Vibe, pa gen lòt kote ke se konfizyon, pa gen manti nan sa. W ap kapab, konfizyon, w ap kapab al enjoy you to the fullest nan lakou Hollywood Live. Pa bliye, Jackpot Vibe, Hollywood Live, La Palace, Natacha, Mono, Mesye Duret. Oh non, e pa demen non, Duret ap la. Non, se m ap pale de 6 me. Oh, 6 me, wè. Pou yo pa konfyoz. May 6, May 6. Timoun. 6 me. Bon, Queen nan, Queen nan ap la, le 6 me. Chéri. Bon vendredi à vous tous. Èske vandredi w bèl? Jan m wè bagay la ye la. Bon, nou konnen m sot fè yon operasyon. M sot fè yon operasyon cheri. Ou menm ki fanm fò w ranje kò w e ou gen mari w tou ki gason, ou santi l pa satisfè, rele doktè Amizia. Doktè Amizia se yon doktè eksepsyonèl, ekstraòdinè, yon bon doktè, yon doktè k ap bay sèvis nan kominote ayisyèn nan. Doktè Amizial, m ap salye Michelle, ki se yon nurse practitioner, yon trè bèl fanm, trè de byen, unique en son genre. Je te salue chérie. Jodi a fè m 3 jou avèk operasyon ki fèt la. Jiska prezan m byen, yo di m se 5 jou pou m fè, m pa ka fè lòt seri de bagay, ki pa pwoblèm ditou. M ap ankouraje w ou menm ki fanm ki gen pwoblèm enkontinan, ou gen strès, pwoblèm enkontinan, ou gen strès, ou fè sezaryèn, C-section, ou gen dwa rete konsa, chouchoun nan kalaps. W ap bezwen pou al, pou yo fè yon pwosedi pou ou pandan 30 minit ke w p ap menm santi yon bagay ekstraòdinè ke ou p ap janm regrèt ke w te envesti nan ou. Doktè a fè tummy tuck, li fè breast reduction, li ede w, aktyèlman ou wè kòman tou zye m kòmanse ap fon, gon seri de dayèt li mete m ladan. Pou m pèdi se yon nonm de pwa epi l ap retire sa pandan ke l ap ban m IV dayèt, l ap pran swen m tout qui va lentement arrive sur moi. Ki vle di peu à peu, pa vre? Cheri, ki moun w ap pale la ban mwen? Ou pa vle ban mwen? Wi. Alò, m t ap fè ti jalouzi pitit mwen, nèg la nan telefòn. Kè m ap fini wi pitit. Mezanmi gad yon bagay m ap pale. Je m al tonbe sou telefòn nan m mande nèg la. Pa fè sa timoun. Pa wè gason ap pale nan telefòn ap tekse pou di ba w wè. Fè l kredi. Pa pran telefòn nan. Ban m telefòn nan. Ban m wè kiyès. Pa fè sa. Ba l privacy l. Paske ou pa, e bon ti chyen ou gen lakay ou. Ou pa ka panse konsa. Spesyalman si moun nan se yon figi piblik oubyen yon pwofesyonèl. Paske ou gen dwa, gon kliyan l genyen, se bon jan pou l ba li, pou l pran kòb la, epi w fon tenten w fè l pèdi yon gwo dil. Pa fè sa. Chanje konpòteman w. Fò w konn kiyès ou gen nan men w, fò w konn ki nèg ou gen nan men w. Bon mwen m si yo wè Manno a yon fanm nan otèl, yo di m men l la m ap di manti. M ap di e pa vre manti. M ap di e pa mari pa m nan. Ou fè manti epi m ap mele w tou. M ap di entèl di m men l wè w tèl kote, tèl kote, m di l manti. Manti wi pou l ka gentan degaje l pou l kouri soti, pou sa pa fè m mal an. Cheri, m ap ede w cheri. Kounye a w kraze bagay la, lè m al kraze fwaye a la. Hein, m al kraze bay relasyon la, e moun nan gen 95 bagay li fè ki bon nan lavi m. Li fon ti pa chat. Depi m pa wè. Tout sa zye pa wè, kè pa tounen. Pa chèche pran telefòn, mwen telefòn nan. Woy! Ki moun ki Ginette? Wi m konnen, e vakabon ye. Kiyès ki Joran? Tann mwen, tann mwen. Wi, 7 92 3 40. Oh, ou malad. Konfidans an swa. Se pou mete w, m pa bezwen konnen ki fanm sexy Manno pale avè l. M s on bèl fanm, s on zuzu ki kwè nan tèt mwen. Sexiness li an pa rive sou mwen. Paske je me connais. Paske gen dwa gen youn se ofisyèl la, lòt la li menm se chwazi. Gen yon chwazi, yon ofisyèl. E sa k fè m pa vle nan plas entèl. Bon, m ta renmen nan plas madan entèl. Non chéri. M s on siperyè, m pa ka mache nan plas madan entèl. M ta renmen nan plas Natacha. M ta renmen nan otè Natacha. Si w se gwo gwo w santi paske w gwo nèg la ap imilye w, fè dayèt. Antre, kòmanse fè ti spò, rele doktè Amizial. Le numéro de docteur Amizial c'est le 305. Mesye a pa vle m pale twòp kreyòl. 305 504 42 02, se pa vre? Non. Se ki nimewo cheri? 540 oubyen 504? 504 305 504 4, paske 4 gen TRE ladan. Je m'excuse. 504 42 02. Sa se nimewo doktè Amizial. Ou menm ki genyen, ou bezwen fè figi w fè, mete botox. Gade ti bouffon. Nou pa wè kèk jou n ap gade m nou wè m ap bèl, m ap glo. Fè gade nou. N a konn kote nou vle m mennen nou nan tou a. E m poko fini, m poko fin bon. M gen pou m tèlman bèl, pou m sexy, pou menm Manno tèt li cho. Ou bèl deja. Wi, men m ap pli bèl toujou. Men tèt mwen p ap cho lè sa. Sa k fè sa? Paske menm moun ou ye a, e pa pou, e pa pou, e pa bote eksteryè a sèlman ki enteresan, ki enterese m plis. Il y a la beauté intérieure aussi. Chachou derrière ou après le live. Sa, ou gen dwa pi bèl, men a si w chanje kounye a la. Chanje pou kisa? Bon, w te aksepte pran m tou gra, tou fat la pou mennen m lakay doktè. Epi kounye a la, men n ap fè dayèt la pou m sexy, pou m bèl. Epi kounye a la, chanje pou ki mwen? Ou ka vin tèlman anfòm epi ou di, bon, ok, pa gen pwoblèm. M pa gen tenten konsa. On ne change pas une équipe qui gagne. Tout tan. Pa gen tenten konsa. E m ap tiye w. Cheri fò n ale wi. Cheri fò n ale. E pa bliye rele doktè Amizial. Li se yon jineko. Board, li gen lisans board li nan state of Florida. Li ka fè tummy tuck pou ou. Li ka fè breast reduction. Li ka fè lipo a, li retire grès nan vant ou, li mete nan 2 hanch ou. Li ka ede w fè dayèt ou menm ki pa kapab avèk IV. Ou chita nan machin nan, li use own blood ou pou l ap fè w desann. Ou pa swiv ti zye m kòmanse ap antre. Sa w gen la, tann non pou wè figi m pou wè m. Ou pral wè bèl moun. Mwen di Bondye mèsi e m di mèsi Manno paske se li ki te mennen m. Premye bagay li fè, li di m pral mennen w nan gym. Men li pa janm konplèt pou l di m twò gwo. Ou fat, ou gwo. Epi ni l son ipokrit tou. Li pa renmen gwo fanm epi l pretan ke li renmen gwo fanm, li pa gen pwoblèm sa yo. Manno di l sexy a bèl, li dakò men li renmen moun ki anndan yo bèl. Paske ou gen dwa sexy, ou senti 8, ou bouda 40 epi son danje, son pwoblèm ou ye. Danje pou la sosyete. Ou vle se mwen k di l oubyen ou di l deja? Non m pa ka di l, se gason yo k pou di m, m pa gason, se yo k pou di m kijan yo ye. Alò, epi l entwodui m avèk Doktè Amizial. Un homme intègre. Un gentil homme. Bon, ou ba yo adrès la? Yon zuzu. Telefòn Doktè Amizial se 305 504 42 02. Gade, pa okipe pèsonn pou pa pran swen tèt ou, pou pa pran swen kò ou, pou pa okipe tèt ou. Jere tèt ou. Ou fè sezaryèn, ou fè de twa pitit, al jwenn doktè a. Li rele vaginal rejuvenation. Thank you for calling where? Somebody just called me and I returned the call. My name is Natasha. I can. Oh, okay. Let me call you back because I'm doing my live. I'll call you right back, sweetie. I'm canceling the appointment, but I'll call you right back. Okay. Thank you. Wi. Ki vle di se sa li ye. Rele doktè Amizial. 305 542, non, 504 42 02. Ou gen enkontinan, ou fè strès, ou gen pli rid, ou bezwen fè botòks, ou bezwen retire pil plim nan kò w, laser remover, gen anpil lòt bagay. Al clean tèt ou, al clean kò w, al fè kò w bèl. Bagay sa yo 30 minit, je w kale konsa, fè l pou ou pa menm santi anyen menm. Teknoloji avanse, pa kite se panyòl, lòt gran zuzu ayisyen ki konnen pou al fè l, epi w la ap manje diri chicken, kòmsi w pa pran swen tèt ou, ou pa fè sa w dwe fè pou fè w gen yon low self esteem pou moun ranse avè w. Met valè sou valè. Mwen fè prè de 1 an edmi a 2 zan m ap repete yon sèl mo. C'est la valeur qui connaît la valeur d'une valeur et qui met en valeur une valeur. James Pierre le journaliste international, li redui l nan 2 mo, met valè sou valè. Kiyès ki vle met valè sou valè? Kòmanse pa jere tèt ou, kòmanse pa panse yon lòt jan, mindset, self esteem ou, si w santi gon bagay ki pa anfòm, paske ou menm ou konnen lè w chita nan twalèt lakay ou, nan konfò w, ou konnen ke w fò mete yon ti pad, ou pa ka kenbe pipi, gen seri de bagay. Sa se prive. Jwenn avèk doktè al fikse sa. Ou konn sa k fè m gen kran le courage pou m di w li, paske m te fè C-section. Doktè a di tout fanm ki akouche k fè C-section konsa. Fikse sa. Premye sesyon sèlman. Jere tèt ou al fikse sa. Fikse tèt ou. Vye pli nan figi w tankou ti granmoun. Gade al ranje kò w. Al fè kò w bèl. Se pa bagay y ap al fè gwo operasyon, se bagay bagay modèn, bagay dènye klas. Fè sa. Encore le numéro du docteur Amizial, c'est le 305 504 42 02. Ce fut un réel plaisir d'être avec vous tous ce vendredi, qui est le sixième jour de la semaine. Bon week-end, bonne besogne. Na wè, m lè Manno mennen m nan elikoptè a demen. M ap fè tou, li di l ap mennen m. Bon, yo pa t konn mennen m. Yo fè kòmsi m pa t gen rad, m pa t gen soulye. Bon, bon, li, l ap mennen m, li mennen m soti, li ban m mennen m manje. M kontan, tankou m tankou yon timoun. Depi maten, m ap rele pou mennen m. M di, kilè w ap mennen m? M fè kòmsi se premye fwa m ap monte avyon. Enhen, premye fwa m ap monte elikoptè. Depi lè m fin wè D-Perfect fè l pou Blondie a, m t ap chèche yon moun, yon mennaj pou mennen m. Pou m gade anlè tou. M vle gade, pou m pase men nan kwa manman m. Wi, pou m fè sa. Pa gen manti nan sa non. Luckson, se manman w ki konsa. Se sa l ye. Bon apremidi. Bisous tout le monde. Bye bye. Ou pa bezwen? Au revoir. Au revoir tout le monde. Bye bye.